Hello, hello, e bonswa tout moun, e kòman nou ye? E donk, se Babosèl Teknoloji ki antre lakay ou. E nan videyo sa ke n ap fè, n ap montre ou e de sit kote ke ou menm ou kapab fè e graphic design. Graphic design e gratwi, ou kapab fè graphic design gratis ti cheri. Ou menm ki bezwen fè grafik la kounye a, rete swiv videyo sa jiska lafen. Nou pral ba ou de platfòm kote ke w ap itilize pou fè grafik sou telefòn ou. Gen youn m poko itilize, m pa konn si l use sou telefòn tou, men gen youn ou kapab telechaje aplikasyon an, gen nan aplikasyon ou kapab telechaje l mete sou telefòn ou epi w travay. Lòt, e konsa tou, ou kapab just ale sou sit lan, e sou laptop ou, epi lè fini, ou travay sou li. E donk, Babosèl Teknoloji, e nou pale de dekodaj telefòn selilè, operasyon, epi nou pale de teknoloji. E rete, n ap vini. One, two, three, come on! One, two, three, come on! Ok, bon retou. E donk, e m kwè ke la, m sot di ou, nou pral ba ou de sit, e kote ou kapab fè graphic design gratis san ke ou pa peye pou yo, men si ou vle peye, ou kapab peye pou fè grafik ladan. Donk, nou wè la yon pakèt videyo ki deja la. Ou menm ki ta renmen aprann dekode telefòn, ou enterese avèk sèvis sa, donk gen 3 lojisyèl ke nou pataje la nan videyo sa, ou kapab ale, ou al li videyo sa, gen bokou dòt videyo toujou ou kapab chèche, si w al nan seksyon lis de lekti an la, donk, w ap jwenn anpil bagay nan lis de lekti an, kote ke w ap kapab aprann. Nou wè fòmasyon pou youtubers, nou wè unlock service anyphone, nou wè fè pay, bypass Google account anyphone. Donk, gen lòt toujou, m pa bezwen montre nou. Donk, ok, ann pase nan chapit prensipal lan ki se de sit web kote m ap ba ou pou kapab fè grafik sou yo. Donk, si m a eseye ale la, donk nou kapab wè la, tout sa yo se yon seri de imaj kote ke ki design, sa se mwen k fè yo, mwen fè yo sou lojisyèl sa deja, mwen fè l sou platfòm sa deja, graphic design sa yo. Donk, tout sa yo genyen, mwen pa, kòmsi ou menm si w fò, ou kapab fè plizyè pi bèl toujou pase tout sa ke mwen menm mwen sot fè yo la. Donk, sa yo se son de minyati ke m ale, mwen eseye fè sou li, mwen fè yo. Donk, ou kapab fè minyati pou yo, ou kapab fè pòs tou pou Instagram sou platfòm sa yo. Donk, ann ale pou premye sa ke mwen pral ba ou la, se Canva. Donk, m ap mete link la, link Canva, m ap mete l nan deskripsyon videyo a. Ou kapab kounye a klike nan deskripsyon videyo an, e anlè a w ap wè link Canva, e w ap wè link lòt sit lan pou fè design an. Donk, kisa? Mwen m te gentan enskri deja, donk nou kapab remake sa la, sa se foto pwofil mwen ki la. Donk ou kapab mete foto pwofil ou ladan. Pou sa se tout kreyasyon ke m fè yo la. Bon, m klike sou yo. Avan tou, bon, m di nou, pou kòmanse travay sou Canva, lè w ale sou sit lan, w ap just kreye yon account, kreye account avèk, w ap konekte l ansanm avèk kont Gmail ou, ok, kont Gmail ou, w ap konekte l ansanm avè l, epi lè w fin konekte l ansanm ak kont Gmail ou, epi w ap just kreye yon modpas, epi baton chokola, donk ou sou Canva, epi lè fini, w ap kapab fè grafik. Donk sa se foto Canva sa, sa se imaj li, ok, ki se logo Canva. Donk men yo, tout grafik sa yo, sa yo se sou, sa yo se pou minyati yo ye. Pou minyati an, donk, li gen yon size, size li se, m ap ba nou size lan, m ap montre nou size minyati an. Donk sa yo se lòt pòs, e sa yo se lòt grafik toujou ke m fè. Donk sa se banner ke m te fè, foto bay kouvèti, cover pou Facebook. E donk lòt sa yo menm se, donk sa se te pou Instagram, sa se fòma Instagram lan. Nou wè sa se te yon challenge ke m te lanse sou Instagram, Babosèl Teknoloji. Mwen te fè yon grafik pou li, e yon seri de grafik la. Donk sa yo se pou cover toujou pou Facebook, w ap jwenn modèl yo la. Donk sa se pòs Instagram. Instagram li menm pòs li yo se an kare ke yo ye, e pou mezi an. Donk nou wè toujou sa se pou Instagram, sa se te pou Instagram toujou. Donk tout sa yo se son de design ke m fè. gratis ke m pa peye. Ok, e mentnan, kisa, bon, mwen tounen nan akèy lan. M ap eseye fè yon ti bagay ansanm avè w, trè, trè brèf, trè senp. Ok, donk, si w bezwen fè yon minyati pou videyo sou YouTube, w ap just ekri imajet, ok, e donk, mwen te wè l t ap parèt la, ok, imajet, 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 YouTube. Ok, epi w fin ekri imajet YouTube konsa, men li tou monte la. E size li se 1280 pa 720 piksèl. Ok, sa se size pou imajet, moun k ap fè thumbnail, minyati pou videyo sou YouTube yo. Egzanp, si m klike la, l ap pral ban m yon kantite. Donk sa se sa ke m te kòmsi itilize dènyèman la. Donk ou menm w ap kapab modifye yo. Donk sa se yo. Egzanp, nou wè valè la. E, ok, donk sa se youn ke m te sot travay a tou dènyèman la, ki parèt la. E, egzanp, si m ta di m ap travay sa, m klike sou li. Ou menm si w sou telefòn, w ap fè modifye. W ap klike sou li, epi w ap fè modifye sou telefòn ou. E lè w fin enstale aplikasyon an. M prale trè rapid ansanm avèk nou, m p ap rete, m konnen ke sa vrèman bon. Donk, ok. Donk, li menm li genyen premye, 2, jiska 3 paj. Donk, m ap retire yo, fòma, e fòm sa ke m chwazi an genyen 3 paj. M ap retire paj yo paske si w pran yo plizyè paj konsa w ap peye. Se fè yo youn apre lòt. Donk, nou wè sa a la, sa se youn. M ap travay ak sa a pito. M ap delete sa. M ap delete sa, m klike sou li, m delete li. M pral delete premye paj lan. Premye paj lan, se premye paj lan sa, m delete li, ok. M pral travay ak paj sa. Donk, ok. M klike sou li la. Se li menm m pral travay. Donk, kounya, sa se foto ki an background nan. M ka di, si m ap chanje, egzanp, si m ap chanje foto ki an background nan la, m ka ale la, m klike sou televèsman. Egzanp, si m gen yon imaj m ap mete, si m ta di m pran imaj sa, ok, m pran imaj sa, epi, m ap mete l, m kapab eseye fè l konsa. Donk, si m ta di m ap mete l an background, m fè, ok, rekile. Donk, nou wè la, li rekile pa dèyè. Donk, si m ta di, m ap mete l an aryè plan, m fè sa. E li deja an aryè plan la, donk se imaj sa ki koz nou pa wè l. Bon, mwen si m di, m delete sa, ok, nou wè la, li deja an aryè plan la. Imaj ke m sot mete an, an aryè plan. Donk, ou menm, ay. Bon, m pa wè kote imaj lan. Donk, si m ap efase sa, m kapab mete afè pa m. Seleksyone yo. M di, donk, se, m ekri non an la, m kapab ba l koulè ke m vle, koulè tèks. Egzanp, si m ta di m ap ba li yon koulè la. Genlè te deseleksyone, ok. M ap ba l koulè la. Ok, nou wè koulè a gentan monte lontan. Kounye a, m fin ba l koulè. Donk, m ka di, m ap eseye al vire tèks lan, font tèks lan. E m ta di m ap mete l konsa, tèks lan. Ok, vwala, nou wè tèks lan, li gentan chanje pa sèl teknoloji. Donk sa la, si w al dèyè siprime sa la, w ap peye pou li. Se mwen. Ok, nou wè li di 1 dola, sa vle di ou ka chwazi sa ki pa gen filigram yo epi pou travay. Donk, e si m ta di m ap chanje koulè sa ki la, e m vini la, m ap di m ap mete li an wouj pou mwen, an wouj, ok. Nou wè, gentan vire an wouj la, m ta di m ap met sa an wouj tou, klike menm jan la, fè sa, vin la, m mete l an wouj. Donk nou wè, e sa, si m ta di m ap met yon foto m la, egzanp, m chwazi foto sa. Epi m di foto an, m ap fè l vire fas li sou lòt bò, m ap fè sa. Epi m di vire fas ou isit. Donk, m fè sa. Epi m agrandi foto a. Ok, donk nou wè la, m agrandi foto a. Donk, kisa k fè m pa pran l la? Se pou foto an pa parèt flou. M pran l isit pito. M pran l la konsa. M agrandi l. Pandan m agrandi l la, m ka fè l parèt pa anba. La konsa m desann li, epi m pral mete l pou l parèt aryè plan. Konsa. Ay, sorry. M pa vle l parèt lwen konsa. Mete l parèt dèyè tèks lan, m te mete a 7 nivo. Ok, donk li parèt la. Men kounye a, a vle di Bravo Cell lan, li yon ti jan parèt konsa. Donk, si m fè sa la, egzanp, si m bezwen fè l parèt yon ti jan transparan, m ap pral la, transparans lan, wè la. Nou wè li parèt an transparan la. An transparan ke li parèt la. Donk, m ka fè travay toujou sou li. M ka fè sa. Nou wè la, li parèt yon ti jan pli transparan. E m ka, donk sa se te lòt imaj la ki parèt an transparan. Foto pa m nan, m pral ogmante l, li parèt pi toujou. Donk, li parèt. Donk, kounye a, men efè, m kapab vin la. M kite foto a seleksyone, m chwazi efè sa yo. M kapab filtre l la, m ba li lòt koulè, m kapab fè ajisteman la. Egzanp, m di sa, nou wè. Vwala, nou wè ogmantasyon an. M kapab avanse sa tou. M di sa. Si m fin ak design mwen an, donk m te mete non m la deja. Ok. Donk m kapab fè sa tou parèt. E tèks sa an aryè plan. Fè sa tou. Tout a nivo. Donk ou wè l parèt anba pwent e foto m lan la. M kapab retounen l, m fè retou la. Donk kounye a, m ap save, m prale la, m ap di telechaje. Donk li bay fòma PNG, fòma telechaje la. Donk, e pati sa, li peye, ok. Pati sa, li peye, foto sa m sot chwazi an la, li peye, paske tout travay sa yo m fè a la, ladan, li peye. Donk, si ou menm ou gen kòb pou peye, w ap just chwazi peye. Kounye a, admettons que m t ap chwazi youn ki gratwi. Bon, mwen, si m di peye. Telechaje. Ok, vwala. Donk, yo ban m pase gratwi. Kisa k koz yo ban m pase an? Se paske mwen menm, mwen te genyen yon design pou m te pran gratwi nan men yo. Yo ban m pase gratwi kòmsi 1 dola l t ap koute, men mwen pa gen dola, men sa yo te genyen, design ke yo te genyen pou yo te ban m pase an, sèvis ke yo te ban mwen pou yo ban m pase gratis lan, yo oblije ban m pase ansanm avè l. Donk, ou menm, mwen, m pa di w chwazi sa, lè w wè l konsa, w ap chwazi sa w wè k pa gen filigram ladan yo, yo menm yo pa peyan. Men genyen anpil ladan yo, se peyan ke yo ye. Donk, se paske m te gen yon design nan men yo, e pou yo te ban mwen, just, si m konnen m ka fè l sou sa, m te ka fè yon pi bèl design toujou, nou wè l ap download la. Ok. Donk, yo di eseye pou an 30 jou, epi apre sa, ou travay ansanm. Donk, pou jwenn sa ki peyan yo, ok, bye. Donk, lè w vin la, wè, sa la, m ka al fè pòs ansanm, m ka al mete l sou YouTube mwen, sou, m di nou sa deja. Donk, si m ap fè yon pòs Instagram, fò m retounen nan akèy lan. Egzanp, m ta di m ap fè yon pòs Instagram. Mezanmi, donk, m pa ka kole pran tan nou konsa, donk, m al montre nou lòt. Si n ap fè yon pòs Instagram, nou ka desann la, n ap jwenn. Ok. Nou wè la, piblikasyon Instagram, animasyon rezo sosyo, paj de foto kouvèti Facebook, li tou bay li. Instagram nan, pou mwen, dimansyon pou piblikasyon Instagram nan, se, ya, 1080 pa 1080. Sa se tout kreyasyon ke m sot fè. Donk, ok, lòt lan ke m ap montre nou an, se Snappa. Snappa. Donk, se kreyasyon. Donk, nou wè la, nou kapab fè anpil, anpil, anpil bagay la gratis ti cheri. Donk, mwen poko login sou li, men ou wè li di get started free. Sa vle di ou kapab kòmanse gratwi. Donk, si n ta di n ap enskri la, entènèt la, e nou wè yo, nou wè ce sont des design, bagay malè mezanmi, guys, bagay malè. Donk, si ou menm ou renmen videyo sa a ke m sot fè la, m montre w kote ou kapab fè grafik, e pou fè anpil bagay la sou chanèl YouTube oubyen sou pòs ke w ap fè sou rezo sosyo yo. Donk, pa bliye like videyo an, kòmante, pataje l ansanm avèk zanmi w konnen ki pa genyen kòb ke pou yo fè design. Donk, m di get started la. Donk, ou wè yo mande m fòk m ta kreye yon account. Donk, sa vle di la, si m ta di, bon, ok, quit my graphic now. Mwen, sa se login, si w te enskri deja. Men sa ta di get started free. Donk, yo toujou mande m fòk ou mete yon username. Donk, si m ta di m ap eseye enskri, Babrosel arobase gmail dot com. Donk, se konsa, epi your mail address. Mwen, sa te la, èske se, mwen fè kopye. An, sa se te your name, ok. Donk la, sa se email lan, sa se password ke w ap mete an. Apre sa, la, sa se, w ap oblije kòche sa pou di w pa yon wobo. Epi w ap mete non la. Di Babo Sèl. Donk pou modpas lan, w ap just kreye yon modpas. Donk, ok, yo di password minimum 4 karaktè. Sa vle di 4 karaktè pou w kapab mete password ou. Vwala, m gentan fè l. Get started free. Ok. Bon, m enskri la, mwen enskri, mwen enskri, mwen moute la. Donk sa se intro kòman pou itilize. Donk mwen, mwen pa bezwen intro a. Sa se, ok, I'm ready to get started. Ok. M ka al li l yon lòt lè, si toutfwa yo itilize l. Kite la. Donk nou wè la, ban m save ou, pou m kapab toujou jwenn ou. Ok, ban m tou bookmark ou tou, paske m ap bezwen. Ok, m save ou la. Donk nou wè la, li di thumbnail. Sa se menm jan talè a m te sot montre nou pou, sou lòt lan, sou lòt Canva, m te sot montre nou kijan pou nou fè design pou miniati. Se li menm li make thumbnail, paske se an anglè ke l ye. Nou wè kote l di Facebook post, sa se si w ap fè post sou Facebook, sa se sou link ou, Facebook, Instagram post, ki se 1080 pa 1080. Nou wè sa se post pou Instagram. Story Instagram se 1080 pa 1920. Apre sa, sa se pou LinkedIn, moun ki gen kont LinkedIn yo, sa se pou Pinterest, sa se pou Twitter. Apre sa, nou wè anba, l make blogging, infographics. Donk, sa se blog, picture image, sa se infographic. Donk, nou wè ebook cover, sa se pou adding a banner. Nou kapab fè yo la toujou, nou wè. Sa se pou SoundCloud banner, sa se pou, ay, mezanmi, guys, yon pakèt bagay ke Snapchat bay, m pa t ko enskri sou li, sèlman m te just ale sou li. Donk, mwen, m enskri la, m pral kòmanse fè yon pakèt bagay sou li la. Egzanp, si m ta di, m pral fè yon post pou Instagram, di mwen Instagram, Instagram post, m klike la. Ok, Instagram post, voici pou Instagram post. Donk, m kapab use sa yo. Mwen, m chwazi sa. La, ou jwenn bagay yo gratwi, gratis ti cheri. Just pataje videyo lè w fin li yo, e kòmante, like, e sou chanèl lan. Donk, sa ap vrèman itil nou, sa ap pouse YouTube li menm pou l sijere lòt moun jan de videyo ki sou chanèl nou. Donk, ok, nou wè la, sa se yon post la. Donk, si m ta di, nou wè, add background, text or graphic to get started. Donk, si n ap mete background imaj lan la, nou ka chanje l, l ap mennen nou dirèkteman la. Si n ap retire l, n ap retire l. Si n ap chwazi lòt ki la, nou chwazi lòt. Si m ta di m ap remove li, fè remove, nou wè li soti la. Donk kounye a se pou ajoute an, kounye a m ap mete yon lòt, pa egzanp, m ap mete sa. Ok, nou wè imaj sa m sot mete an, se sa, li gentan chanje. Kounye a si m ap chanje tèks sa yo, nou wè la, sa se kote pou m ba li espas, nou wè. Si m pa vle, m kite l konsa. Sa se pou lay, egzanp, nou wè lay lan, sa se espas antre de tèks anlè a e tèks anba. Sa e shadow, egzanp, si w ap fè tèks lan, montre nou. 1, 2, 3, nou wè? Nou wè shadow a? Fence. Ok, sa se color, nou wè? Nou wè ki efè l fè? Apre sa, sa e pou koulè an, nou deja wè l blan, nou ka chwazi koulè an. Donk sa se si w ap mete li sant, m pa konnen, sa se nan ou. W ap chwazi, sa se opasite tèks lan, nou wè? Ka eseye desann li, nou wè? Yon ti jan, wè, wè, wè. Tout chanjman sa yo fèt devan w, ou wè yo. Apre sa, efè, m vin la, sa di koulè, color, nou wè? Pa egzanp, nou wè li vin pi yon ti jan nwa. Donk, m retire l, li vin pi klè. Donk, sa se darken, nou wè? Nou wè, mezanmi, nou wè? Ok, sa se blue, nou wè blue. Ok, nou wè l vini parèt yon ti jan, vwala. Donk, sa se si w vle parèt, ou wè. Ok. Apre sa, satirasyon. Donk, nou wè koulè a. Ah, waw! Ok. Donk, m kwè ke nou an bann la. Sa se pou tèks. Sa se sou add heading. Egzanp, heading. Nou wè kote heading lan. Kounye a, si w ap ajoute tèks ou, ou kapab ajoute. Sa si w ap retire l, ou kapab ale, retire tèks lan, ou di non, nou pa mete tèks. Ay, so sorry. Heading, text. Ok, nou wè. Chanje l la. Apre sa, grafik, ikon. Sa se si w ap mete ikon la, egzanp, vector. Wè yo. Yon ti bagay. Sa se foto. Ok, si w ap mete foto, sa se si w ap upload yon imaj, egzanp, m ta di la, m upload yon imaj, m prale kote m gen imaj yo. Jezi. Si m ta di imaj sa a, pran, e, donk, l ap upload la, 70, 80, 100%, epi imaj lan vini, donk, m ka vini, m crop li la, e, favori, e, epi lè fini, m vin la, e, Ok, imaj crop. Donk sa se li sa, konsa, e, fè sa. Epi m di apply. E m fè yon ti desann. E m di accept change. Nou wè la. Kounye a, si m ta di remove image background, e, bon, yo di m, fòk mwen peye pou li. Sa vle di, ou menm la, e, si w kapab peye plan sa a, w ap oblije peye pou li. Mwen menm, m p ap peye, se gratwi ke m ap itilize l, ebyen, m oblije pa al ladan l. Ok? Donk, e, apre, opasite imaj lan, nou wè, ofiramezi l desann li pa. Apre sa, snap, snap, sa se si w ap mete ti fòm sa yo, egzanp, m ta di m ap mete yon etwal, nou wè etwal lan gentan moute la, e nou wè, vire l la, m ka ale m bay etwal lan koulè, e pou m bay etwal lan koulè, m ap klike la, nou wè, egzanp, si m ta di wouj, bon. Ok, mezanmi, donk, e, apre sa, e, kounye a si m fini, kounye a se pou save li. E kounye a, mwen pral la, nou wè, m gentan fin la pou post Instagram nan. Donk, ou ka chanje tout tèks sa yo, si ou vle. Epi m ap di la, download. Epi, yo di m èske se PNG, kijan m ap download li. Transparent pa, m di, enben, ok, m ap pran, PNG, ok. Di m ap pran sa. Download your image. Ok, vwala, imaj mwen an download la, li vini, men li la. Si m ale sou computer m nan, m ap jwenn imaj la. Donk, Baboussène Technologie te pran tan avè w pou te travay sou tout platfòm sa yo, sou de platfòm ke m sot montre w la, Canva e tout Snapchat, Snappa. Donk, m sot montre w design pou fè la kounye a. Donk, ou menm si w ta renmen kreye design konsa, mete thumbnail sou videyo yo sou YouTube, oubyen w bezwen kreye design pou lòt bagay piblisite sou Facebook, sou rezo sosyo yo. Donk, ou kapab itilize de platfòm sa yo. Donk, n ap jwenn link yo nan deskripsyon videyo an. Donk, mwen vrèman di w mèsi e mwen felisite w tou paske w toujou pran tan pou w gade tout videyo ke m genyen sou chanèl yo. E donk, pou w aprann anpil bagay ke w ta renmen, swa sou teknoloji an oubyen sou reparasyon dekòdaj telefòn selilè. Donk, m kwè ke n ap kwaze nan yon lòt videyo. Donk, mèsi, a la pwochèn, bye bye.